M ap di byenveni avèk chak moun, fan paj Osonn TV 12 e paj Natirèl Petit Claude. Se avèk yon plezi pou m vini lakay nou aswè a pou m pote yon nouvo videyo pou nou. Rezon n a gade la, nou gen yon fèy mant e ki sou ekran an. Kote nou pral pale de kèlke byenfè ki genyen nan engredyan sa. Si ou te deja abòne avèk paj lan, n ap di w mèsi anpil. E si ou pa t ko abòne, n ap mande w rann nou yon sèvis. Abòne avèk paj Ozone TV 12 lan, abòne avèk paj Naturally Pretty Claude lan. Paske ou pral jwenn videyo sa sou toulede paj sa yo. Rezon, se yon plezi pou nou pou nou tou kontinye travay e pote videyo pou nou ki kapab satisfè nou. E pa bliye chak fwa ou fin gade yon videyo sou paj yo, toujou pataje yo. Yonn nan bagay m ap di nou, kontinye mete lòd nan vi nou paske m di sa chak fwa, chak kote m pase, rezon se souf ki byen. Rezon si ou pa gen sante, ou pa gen souf, ou pa gen anyen ou ka fè sou ti bout tè sa. N ap pran yon ti poz, n ap retounen nan yon ti tan kote nou pral pale de byenfè ki genyen nan fèy mant. Pa bliye, moun ki pote videyo sa pou nou jodi a sou paj yo, se Osonn Dorvil. Mezanmi mwen retounen aprè poz lan kote m pral pale nou de kèlke byenfè ki genyen nan fèy mant. Rezon se yon fèy ki vrèman enpòtan, ki vrèman enteresan, rezon nou kapab konsome. Rezon fèy sa, rezon si w gen pwoblèm irinè ou kapab konsome fèy mant kòm premye byenfè. Rezon si w ta remake ou gen yon dyare, ou gen yon engredyan ou manje ki kapab deranje w, ou kapab konsome te sa, l ap ede w kòm dezyèm byenfè. Si w ta gen pwoblèm nan fwa, ou kapab konsome engredyan sa ki se fèy mant lan. Si ou soufri kansè, ou kapab itilize engredyan sa, l ap ede w avèk pwoblèm kansè ou an. Yon moun ki soufri tèt fè mal, ou kapab konsome fèy sa ki se fèy mant, l ap vrèman bon pou ou. Si ou pa ka dijere byen, ou gen pwoblèm dijesyon, rezon fèy mant lan ap ede w jere pwoblèm sa. Mwen pral di w bagay la ki kapab etone w. Rezon, yon moun ki gen pwoblèm movèz alèn, oubyen sa nou konnen lan nan lang pa nou an ki rele, kòman m te ka di sa, eskize m pou ekspresyon an, rezon moun ki gen bouch santi yo, rezon yo pa gen yon bon odè avèk bouch yo, rezon fèy sa li vrèman efikas, li vrèman bon pou nou. Rezon si nou wè nou t ap soufri de doulè, kò fè mal, yon pakèt lòt doulè nou ka gen nan kò nou, nou kapab itilize fèy mant lan, rezon l ap vrèman bon e ede nou avèk doulè. Rezon yon moun ki ta remake ou gen yon rim ki ap ba ou pwoblèm, fèy mant lan se yonn nan solisyon pou rim nan. L ap ede w e li vrèman efikas nan sans sa. Kòm yonn nan dènye byenfè nou vle pale de fèy mant lan pou ou, si ou ta renmen cheve w grandi byen rapid e vit, itilize fèy mant lan, li vrèman, vrèman efikas, l ap ede w nan sans sa. E pa bliye, pandan semèn sa, pandan w pral gen pou gade videyo sa sou paj Naturally Pretty Claude lan, ebyen w ap gen pou jwenn yon resèt de fèy mant sa sou paj Naturally Pretty Claude lan pou kapab ede cheve w grandi byen rapid. Pa bliye, se te Osonn Dorvil ki te pote ti videyo sa pou nou. E m ap di mèsi avèk chak moun ki deja abòne avèk paj Osonn TV 12 lan e paj Naturally Pretty Claude lan. Ebyen, si w pa t ko abòne tou, n ap di w mèsi paske w pral abòne. E pa bliye, pataje videyo nou yo yon fason pou plis moun ka gade yo. Se nan fason sa ou ka ede nou pandan ke w ap jere pwoblèm sante w. W ap rekwaze nou trè byento pou yon lòt videyo sou paj sa yo ki se paj Ozone TV 12 lan e paj Naturally Pretty Claude lan.